Misye resevwa yon bal anba zèsèl li, ki kraze tout anba zèsèl la, selon sa yon polisye di mwen. Sa vle lè misye ale pou l fè mouvman epi l resevwa yon lòt bal nan dèyè, nan do. M pa ba w manti, bagay sa sispèk. Malerezman nan polis la gen yon reyalite, m oblije di sa, sè ke SWAT yo, anpil ladan yo pa janm vle travay san yo pa gen SWAT avè yo. Sa vle di, menm si gen operasyon, yo plis konfòtab pou se avèk SWAT y ap batay ke lòt inite nan PNH la. Se yon polis difisil. Eben, pa rapò ak volim dega nèg yo ap fè nan lari an, dayè, nèg yo fè dega ankò Solino, menm Ancienne gloire de la sélection haïtienne, Johnny Descollines, m kwè misye viktim tou, m t ap tande Jako t ap di sa maten. Yo genlè boule kay misye finalman, misye t ap fè anpil rezistans ke l t ap mande nèg yo etc. Eben ekoute, finalman misye deside avèk yon lòt gwoup, yon pakèt plizyè lòt polisye, nèg yo fè pye atè. Yo desann cha pou yo fè pye atè, paske yo di yo p ap kite nèg yo pran Solinò. E pandan misye nan yon espas, se gade gade misye wè li resevwa bal. Misye resevwa yon bal anba zèsèl li, ki kraze tout anba zèsèl la, selon sa yon polisye di mwen. Sa vle lè misye ale pou l fè mouvman epi l resevwa yon lòt bal nan dèyè, nan do. M pa ba w manti, bagay sa sispèk. Polisye sa, misye se yon ajan SWAT, jan w ap gade l. Misye rele Jeff. M ap ba nou tout non misye, paske m t ap eseye konfime men done a tout pandan jounen an. Misye se sòti nan 31èm pwomosyon polis la, misye se SWAT 8. Misye rele Jeff Petit Dieu. Petit Dieu, se non misye. Petit Dieu, Petit Dieu, Jeff. Misye genlè se nèg Solino. Paske nan tout batay k ap fèt Solino yo, misye toujou la. E misye di li menm, li p ap kite nèg yo pran Solino. E nan ti zòn nèg yo poko pran nan Solino a, misye kontribiye anpil ladan l. E selon sa plizyè ajan SWAT sinyale, mwen menm m pa ka ale fò nan sa, men m pa konn si e fristrasyon, men selon sa plizyè ajan SWAT pale ak mwen, yo di m jan misye pran bal la, ta sanble se pa bandi ta tire misye. Bon wè, m pè di sa, m pa prale fò ladan l. M kite sa la. Men selon sa plizyè ajan SWAT pale avè m, yo di m jan misye pran 2 bal yo. Sa k ap pase Solino a la, selon temwanyaj anpil sitwayen nan Solino, se pa sèlman gang ou wè yo k ap atake Solino. Ta sanble gen anpil konplo tou, e sesi konplo ant polisye, malerezman. Paske selon sa plizyè ajan sinyale, nèg yo estime bagay la grav nan men yo, gen nèg ki pare pou negosye, e gen nèg ki pa vle negosye, e pami nèg ki pa t vle negosye yo, Jeff se te youn. Misye te di li pa nan negosye ak vagabon pandan ke l vivan nèg yo pap ka pran Solino jan yo vle pran l lan. Enben, pandan m ap pale avè nou la a, wi, Jeff Petit Dieu, misye tonbe, misye tonbe. Men polisye yo gen dout sou jan misye tonbe a. Paske nan espas misye tonbe a, si se gang ki ta tire misye, se pa li sèlman t ap tonbe, t ap gen plizyè lòt polisye ki viktim. Ayiti difisil anpil. Paske Ban m di w yon bagay, mwen menm m pa polisye, e sa t fè gen bagay m souvan kòmante yo avèk moun ki nan lapolis. M salye Abelson Gwo Nèg ki te fè yon kòmantè pa rapò a emisyon m te fè yè, m t ap site yon seri de non polisye. Men atansyon, m pa bezwen polisye pou m enfòme de enstitisyon an. Chaje polisye ki konekte avè m. Sa di si gen yon bagay k ap mal pase, se si yo m ap enfòme. E nan tout inite yo. Selon sa plizyè ajan SWAT di m, ki fè yo gen gwo dout sou jan misye tonbe a se bandi ta tire l vre, paske premye katouch misye pran e nan do l pran, li pran l de do. Paske si yon ekip nèg nan yon espas mesye, se si ke nèg yo youn ap fè kouvèti pou lòt. Sa a se yon minimòm li ye. Menm si m pa ta fè akademi, men si m avèk yon gwoup moun, Sa a di youn ap fè pwot, youn ap fè kouvèti pou lòt. Paske premye katouch misye pran e nan do l pran, li pran l de do. Paske si yon ekip nèg nan yon espas mesye, se si ke nèg yo youn ap fè kouvèti pou lòt. Sa a se yon minimòm li ye. Menm si m pa ta fè akademi, men si m avèk yon gwoup moun, sa a di youn ap fè pwot, youn ap fè kouvèti pou lòt. Premye bal misye pran, selon sa yon ajan SWAT eksplike, misye pran l de do. E lè misye kounye a l vire pou l reyaji, epi l pran yon lòt anfas ki pran l sòti a bou pòtan epi li pran l li kraze tout anba zèsèl misye. Ah mesye, la bon m pa konprann. Guy Dezan tande la m pa fin klè non paske si se yon ekip polisye e pa grenn misye t nan espas la, e pa li sèlman. E se sa k fè selon sa, ou wè m la m ap ensiste pou m di selon sa pou n pa di sa m di. Selon sa plizyè polisye, ajan SWAT di m, si se bandi vrèman ta tire misye, se pa sèlman misye t ap mouri. E dayè, an majorite fwa, lè bandi yo tire polisye konsa, yo aranje yo pou yo pati avè l. Paske si misye pran yon premye katouch de do, epi lè l vire li pran youn de fas, e sesi sa bal pran nèg yo kraze anba zèsèl li avè l. La li parèt sispèk. Viv Ansanm k ap frape, wè atè. Men lari a wi la. Kout bal k ap pete la. La se sou wout Dèlma, wout de l'aéroport.